Sa w konnen w fè la menm? Gen de enfòmasyon ou pa kouri lage l konsa. Non, ou pa ka kouri di l mouri san ke w pa konfime. Ou fè tout moun konnen ke l mouri, poutan se te l pa mouri vre. Ou nan fè tout moun ap gade w pou sa w pa ye. Non, se sa k fè m te di w, tann mwen vini mwen menm pou m konfime l. Ou pa tann mwen vini, ou kouri di l mouri, men kounye a m vini la, m konfime li pa mouri. Li, oh, se mwen k di w li pa mouri vre non. Okontrè se avè l m ye la, m wè l te bezwen dlo, se mwen k al chèche dlo ba li. Sa vle di ou pa kwè m. Bon, m ap fè w wè ke l pa t mouri. Wè li? Men li. Li pa t mouri. Sa vle di ke li te nan sechrès, li te bezwen dlo, li pa t jwenn dlo, tout fèy yo te fennen. Wè, kounye a m ba li dlo la, wè tout fèy yo rekanpe. Wè li, li pa mouri vre. Gen enfòmasyon ou pa kouri lage konsa. Oh!